ti bagay preliminè yo trè apresye pa gason yo. Gen youn nan bagay ke gason yo renmen anpil, ke w pa ta panse, e pa sèlman fi k renmen l, se ti bèf. Men a kondisyon fòk moun k ap fè l la konnen kijan pou fè l e kòman pou l voye gason sa o setyèm syèl, pou l pa kite yon gou amè lè ke li fin fè bagay sa pou gason an. Eben, ann antre dwat nan sa ke nou vin pale a, ki se erè ki peuvent tout gâcher, erè ke on fi kapab fè pandan l ap fè ti bèf e ki ka tou gache moman an. Men avan n antre vif nan sijè a, si se premyè fwa ke w ap vizite paj la, pa bliye abone avèk nou pou w kapab toujou okouran de tout nouvèl videyo enteresan ke nou gen pou n pataje ansanm avèk ou sou chanèl la, sitou sou sa ki gen rapò avèk seksyalite fi kou gason. N ap fè w konnen ke nou pataje videyo omwen yn fwa pa semèn. E premyè erè ki kapab gache moman sa a, se lè ke ou pozisyone men w nan move andwa. Si n ap di nan bon fransè, positionner ses mains au mauvais endroit. Se vre ke ti bèf se yon aksyon ke w fè ak bouch ou, ak lang ou, epi ou leche moun nan, men li jwe yon wòl trè enpòtan, sitou lòske li saji de yon plezi varye, lè ke ou varye tout plezi a. Men medam, fò n fè trè atansyon si nou vle ke gason an satisfè e pou l kapab ogmante plezi la, li mye ke nou pozisyone men nou o bon andwa. Ebyen medam, m ap fè n konnen ke si men nou pa plase antre lepous la avèk lendèks la, e ke peni an nan mitan lepous la a lendèks la, epi pou akonpanye de mouvman bouch la, m ap fè n konnen ke sa ka rive ke mouvman an pa kontwole e ke sa ka fè ke nou mal fè mouvman an e ke sa ka gache moman sa ke n ap pase avèk gason an. E si w pa fè l konsa, sa ka rive ke peni gason an li ale fon nan bouch ou e ke sa ka ba w pwoblèm tou, menm fi a. Se sa ke medsen yo avèti moun k ap fè, fi k ap fè sa pou gason yo. Men tou gon lòt bagay ke medam yo ka fè, si men dwat la, oudimwens men goch la ou kenbe peni an avèk lepous la epi endèks la, e ou mete peni an nan mitan, poukisa ou pa karese gason an avèk lòt men an? Tankou pa egzanp, testikil gason an, ou kapab karese l, bouda gason an, ou ka karese l, an fonksyon de gou patnè w la, an fonksyon de gou gason ke w ap fè sa pou li a. E dezyèm erè ki kapab gache, ki kapab kraze moman ke n ap pase nan rapò seksyèl la, lè n ap fè ti bèf pou gason an, tankou medam yo, se lè ke nou, kòmsi lè nou fè ti bèf la, nou di ke nou, kòmsi ou pa renmen gou, ou pa renmen gou peni an, kòmsi ou pa vle, kòmsi ou di a, chak tan ou fin mete l nan bouch ou al krache. W al fè yon, pa egzanp, yon bagay konsa. Se youn nan bagay ki move anpil nan yon ak ke amoure antre gason e avèk fi a. Sa yo rele an bon franse excitation en berne, en berne assurée. M ap fè w konnen ke sèks oral la, li p ap agreyab pa patnè la si plezi la pa pataje. Dabò fò nou toulède jwenn plezi nan sa ke n ap fè a. E si sa n ap fè a ke nou pa jwenn plezi ladan l, sa ka vini trè ennwiye pou gason an. Se sa ke doktè Albert Barbaro di. Ebyen medam, si nou pa vle gache moman sa a, li bon pou nou montre ke gason an ke nou apresye sa ke n ap fè a e ke nou fè l avèk anpil antouzyasm. E poutan, n ap fè w konnen ke vi seksyèl, tankou moun Frans, ki an Frans yo, an 2019, en 50 ans, le nombre de femmes ayant déjà pratiqué la fellation a explosé plus 36 points, au point d'atteindre des seuils très proches de 91% de ceux des hommes, 89%. Byenke pratik oral sa a, sa yo rele ti bèf la, li vin de nos jours yon konpozant kourant nan pou yon seksyalite pou gason an. W ap wè gason an souvan vle ke pou fi a fè sa pou li. Men gen sètèn fi ki twouve sa ke sa pa natirèl, li pa delika, li pa apresye sa. Sa ka rive ke medam yo di li rebitan, sa rebitan ke yo pa renmen l. Ebyen, si c'est le cas, mieux vaut ne pas vous en forcer. E twazyèm erè medam yo konn fè lè y ap fè ti bèf pou gason, se lè yo gade menm ritm lan. Sela vle di ke yo kenbe yon sèl pozisyon, yo pa chanje, yo sèlman fè yon sèl mouvman avèk bouch yo, yo pa chanje, yo pa mete yon ti diferans nan mouvman an. Ki di pratik mekanik, di yon pratik ki gen mouvman, ki gen lòt detay k ap fèt ladan l. Paske se yon pratik mekanik ke l ye. Si w ap fè yon senp mouvman va e vyen detanzantan avèk peni an, ou pa chanje, ou pa mete ti anbyans ladan l, so l ap, li p ap gen feeling. Donk medam si se konsa n ap fè l, li p ap monte eksitasyon an. Gason an p ap janm ka eksite lè n ap fè sa pou li. Medam, lè ke nou pa varye mouvman an, nou pa mete presyon, nou pa mete vitès, eben, nan ka sa, n ap prive gason an de sansasyon ke l ta kapab genyen. Eben, se pa nou k di l, se espesyalis yo ki di sa. E katriyèm erè ke medam yo konn fè lè y ap fè ti bèf pou gason, se lè ke yo stimile eksesivman le gland. M pral esplike sa. Se lè yo fè l twò vit, yo fè l two fò, yo fè l avèk yon, I mean, yo fè l sovajman, yo fè l brisk, pa gen dousè nan jan y ap fè l la. Twò sè twò. Mezanmi, pa mete britalite nan bagay la. Fòk nou fè l, n ap monte ritm lan, ti pa ti pa. Epi medam, evite pou nou pa peze glann yo. De boul yo, nou pa peze yo twòp, paske si nou peze yo fò, sa ap fè gason an mal. Ti bèf la dwe fèt avèk yon sètèn delikatès. Li dwe fèt dousman. Pa bliye ke po, ti po sa ki gen nan de boul yo, li imid, yon fwa ke ou mete l nan bouch la, li vin pi frajil e ke li kapab dechire fasilman. Ok, se sa ke Doktè Albert Barbaroux presize nan sans sa. E senkyèm erè ke medam yo fè lè y ap fè ti bèf pou gason, se lè ke yo pa itilize lang yo. Yo pa pase lang yo sou peni, sou bwa gason. E an bon fransè, se lòske yo pa itilize lang yo. Yo pa itilize sa lang. Vwala. Ebyen, sa se yon bagay ke gason yo pa renmen. Si w ap fè ti bèf pou li, ou pa itilize lang ou, ou pa pase lang ou, ou jis foure l nan bouch ou, ou pa pase lang ou sou li. E gason yo pa renmen sa. Ki enterè ke ak sa a genyen? Ebyen, enterè ke l genyen, se lè ke w ap jwe avè l sibtilman avèk lèv ou, avèk lang ou, afen ke ou kapab varye plezi a. Ebyen medam, si pa gen sa yo nan ak seksyèl la, pandan w fè ti bèf pou gason an, fò w konnen ke plezi a ap manke. Men tou, tout plezi sa ke m ap di w la, pase lang, mete lèv ou ladan l, tout sa, eksetera, fè mouvman avèk men w, varye mouvman yo, tout sa yo dwe fèt avèk anpil prekosyon. Le bout de la verge, la collerette du glande, se andwa ki pi sansib nan gason an. Les muqueuses également sont donc très fragiles. Il faut les caresser, les lécher en douceur. Ou dwe karese l, ou dwe leche l avèk lang ou, avèk anpil dousè. E sizyèm erè ke medam yo fè lè y ap fè ti bèf pou gason, e ke lè yo fè l konsa, sa kapab kraze, sa kapab gache moman ke y ap pase a, se lè ke yo pa fè atansyon avèk ti kout dan y ap bay gason an, y ap fè ti bèf la. Attention aux coups de dents. Eben, selon seksològ yo, mouvman avèk dan an, lè w fè l britalman, sa kapab kreye yon twomatism lakay gason an. Paske ou konnen nan po, nan grenn gason, nan peni, nou konnen yon bèl ti dan, sa ka rive dè ka ke y ap fè ti, yon fi ap fè ti bèf pou yon gason epi li peze dan l, l ap ba l ti kout dan. Men lè w fè li brital, sa vin kreye yon twomatism an tay lokal sou lapo. Non sèlman sa dezagreyab, sa ka koze tou ke gason an blese tou lè ke w ap fè sa. E ki di blese, li se yon sous potansyèl de transmisyon de viris ou de jèm. Paske gen san k ap koule. Kontak san nan bouch ou, kontak san nan peni gason avèk bouch ou, ou konnen bouch ou gen anpil ti tou, eben, li kapab transmèt anpil viris. E si toutfwa ke pandan w ap fè sa, dan w pase sou peni gason e ke l blese, vin gon sikatris, donk ou dwe ke tann li geri si w ta vle fè ti bèf pou gason sa yon fwa ankò. Ebyen, pou w evite ke sa fè gason an mal, se a ou menm medam evite pou n twouve yon bòn tonisite an fonksyon dè reyaksyon de votre partenaire. Paske n ap wè sa an fonksyon reyaksyon gason an, e lè n ap fè l la, si l ap fè mal, n ap wè sa. Sa k fè nou dwe, je nou dwe toujou prete atansyon avèk reyaksyon gason lè n ap fè l pou nou. Èske jan n ap fè l la, èske se yon bagay li pran tout plezi ladan l, li anfòm, ou dimwens èske li pa fè l mal pandan n ap fè l pou li? Et il faut également moduler les va-et-vient. E setyèm erè ke yo kapab fè lè n ap fè ti bèf pou gason e kapab gache moman, se lè ke ou efòse pou ale two lwen. M pral esplike l. Sa a se yon fristrasyon garanti. Kòmsi ou vle ale lwen, ou fouye l plis pwofon nan bouch ou, yon fason pou kapab ogmante plezi la, men malerezman se gache ou gache moman an, epi okontrè gason an pa jwenn plezi. C'est une catastrophe assurée. E ke lè nou fè sa, sa konn rann ke nou vin, nou anvi vomi, men medam lè nou fè l konsa, sa ap fè nou anvi vomi. Ebyen sa k fè l ap fè n anvi vomi, nou ap fòse pou nou antre peni an fon nan bouch nou epi l pa rive nan gòj nou. Otomatikman li nan gòj nou pral fè nou santi n anvi vomi. Ebyen, sa pou n fè se rete kòmsi pa fè ti bèf la briskeman, jan ke n ap fè la, karese l nan yon ritm ki pa brital, epi detanzantan nou gen dwa moute ritm lan pou nou kapab jwenn plezi a. E uityèm erè ke medam yo fè lè y ap fè ti bèf pou gason, c'est lui faire sentir qu'il est long à venir. Lè ke ou fè gason santi ke, oh, dat sa ou poko janm, dat m ap fè ti bèf la pou ou pa janm voye, dat m ap fè ti bèf la pou ou pa janm ejakile, dat sa bouch mwen fè m mal wi, fò w ejakile wi. Sa, c'est une mauvaise idée. Si pa malè ke lè w ap fè sa ou santi ke ou vle dekouraje, kòmsi bouch ou kòmanse fè mal, ou fatige, paske gason ou fè anpil tan w ap fè ti bèf pou li e ke li pa janm boule, voye, mieux vaut ou altène mouvman an. Ou ralanti, ou eksplore e lòt zòn ewojèn yo, tankou boul grenn yo, ou ralanti, ou pase lang ou, ou kòmsi ou melanje mouvman yo pou gason an ka vini byen rapid. Medam, m p ap ba n manti, si nou di gason pran twòp tan pou l vini, pou l voye, pou l ejakile, eben, sa ap dekonsantre gason an otomatikman. Eben, sa ap vin fè l pran plis tan ankò pou l voye. Ou kòmanse, bouch ou kòmanse fè w mal lè ke gason an pran twòp tan konsa pou l voye, pa vre, medam? Ebyen, lè konsa, dirigez-le alors subtilement vers une autre pratique. Itilize yon lòt pratik pou w kapab fè gason an voye. Nevyèm bagay la, c'est lorsqu'on oublie le préservatif. M pral esplike sa byen. Le risque zéro n'existe pas. Kisa sa vle di lè m di le risque zéro n'existe pas? Kèlkeswa bagay la, li toujou gen yon ti, toujou gen yon pousantaj de chans ke sa ka rive. Menm lè yo di w lè w met prezèvatif, ou p ap gen tèl maladi, men toujou gen yon risk kanmenm. Ok, e ke sa ka pa rive, men ou toujou mete ke yon risk. Se sa k fè nou di le risque zéro n'existe pas. Pa bliye, lè nou fè, n ap fè sèks san prezèvatif, ou dimwens yon lòt bagay kèlkonk, ann di lè w fè ti bèf, sa tou, l La transmission d'une infection ou maladie sexuellement transmissible. Sa pèmèt ke gon transmisyon yon maladi transmisib. Sida, ke nou tout konnen, li enkli, men pa bliye ke se pa sèlman sida ki se yon maladi ke nou kapab pran nan kontak san a san. Li, se vre ke li mwens enpòtan, kòm si se yon bagay ki mwens ka rive lè ke n ap fè, pa rapò avèk penetrasyon vajinal, kòm si lè n ap fè penetrasyon avèk ke n ap fè l yon ti bèf. Ok. Paske sa nou pa konnen, sperme nan, d'éventuelles lésions sur pénis gason an, lè ke fi a mete l nan bouch li, sa konn koz ke li gen yon herpès buccal nan, si l gen yon maladi nan pénis, e sa ka koz tou li fè MST ou ankò IST. Se sa seksològ yo di. Ebyen medam, se vre ke m di nou ke nou kapab fè ti bèf pou gason, men fòk nou pran tou anpil prekosyon. Ok, avan ke, si nou toutfwa nou fèt nou rankontre yon gason, oudimwens nou fèt renmen yon gason ke n ap fè lanmou avè l, e li pa nesesè pou nou ta fè kouri fè ti bèf pou gason. Paske prezèvatif la reste yon bagay ki endispansab. Toutotan ke fi a ou gason sa, nou tou lè de pa fè tès, li t ap mye ke ou evite fè sa, sa ke, paske moun yo konn fè ti bèf tou avèk prezèvatif ladan l. Men tou, li bon, si toutfwa ke, m tou bay konsèy sa, si toutfwa ke ou pa nan rapò seksyèl avèk yon patenè, yon nouvo patenè, ou pa gen anpil tan avè l, epi nou pral nan rapò seksyèl, li mye ke nou fè tès pou n evite tout bagay ki te kapab rive, maladi, eksetera. E se menm bagay la tou pou fi a, si fi a gen lezyon anndan bouch li e ke li gen ti takte kòmsi bouch li toujou ap senyen, li pa ta bon pou w ap fè ti bèf pou yon gason, paske ou ka rann gason sa kontamine si toutfwa ke ou gen yon maladi transmisib. Mwen espere ke videyo sa te fè w plezi e ke w te apresye videyo sa ou sot gade la. Ebyen, si toutfwa ke w te renmen videyo sa, lese yon kòmantè, abone avèk chèn nan, epi klike sou klòch la pou kapab toujou okouran de tout nouvèl videyo enteresan ke nou pataje avèk ou sou chanèl sa. N ap fè w konnen ke nou pataje videyo omwen une fwa pa semèn e ke objektif nou se aprann, se pataje enfòmasyon avèk e ke nou resevwa, ke nou etidye, ke nou jwenn e kont pou fi avèk gason kapab fè sa ki rele bagay seksyèl yo mye. Babay. A la pwochèn.